Berline, m pa konn sa pou m fè ankò. Depi m fin marye, depi m fin antre nan kay ansanm avèk mesye a, oubyen ansanm avèk madanm nan, s on tèt fè mal. Li pa vle fè lanmou ansanm avèk mwen, li pa vle fè bagay ansanm avèk mwen, depi m manyen l l ap repouse m. M ka di w, se pa sèl ou menm ki nan sitiyasyon an. Gen anpil koup ki ap pase pou menm bagay ansanm avèk ou. An an, pa kouri kraze fwaye w la sèlman pou sa. Nou la pou nou ede w jwenn solisyon e nou pral ba w rezon ki koz madanm ou oubyen mari w konn ap repouse w. Dèfwa ou toujou ap poze tèt ou kesyon, kisa ki koz sa? Kisa w fè ki mal? Èske se renmen l pa renmen w ankò? M ka garanti w, non, toujou gen lanmou, men gen de bagay nou manke fè. Gen de bagay nou fè, nou mal fè yo. Ebyen nan videyo jodi an, m pral esplike w e m pral ba w solisyon an. Jan m te di nan kòmansman videyo a, non pa m se Berline, w ap swiv mwen sou Koze Sikre. Nan videyo jodi an, nou pral esplike w ki rezon ki fè madanm ou oubyen mari w toujou ap repouse w. Avan tou, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like, kòmante di ki videyo ke ou ta renmen nou pote pou ou, nou ap pote l pou ou, dezi w se òd nou. Sa w mande, se li menm n ap ba ou. San ke nou pa pran twòp tan, nou ka remake m renmen souri. San ke nou pa pran twòp tan, nou pral di w ki rezon ki fè madanm ou toujou ap repouse w oubyen, nan ka sa m ap plis pale de medam yo, paske li pi souvan pou medam yo di mesye yo non nan moman sa ke se mesye yo ki di medam yo non. Le pli souvan, nan jounen jodi an, nou gen yon règ ki se 50-50 lakay nou. Oparavan, yo te konn toujou di konsa, menm jan Bib lan di ki se lojik, mesye an sipoze travay pou l okipe fanmi li, pou l okipe madanm li. Men nou wè tan evolye, jounen jodi an, se medam yo travay, menm jan ansanm avèk mesye yo, se 50-50. N ap peye kay la ansanm, n ap fè pwojè nou ansanm, 50-50. Sa vle di pa gen fi, pa gen gason. Sa vle di nou tout soti n al travay menm jan. Men sa mesye yo pa konprann, lè medam yo al travay menm jan ansanm avèk nou, se pou l ede nou, se pou, m kapab di se pou ede fwaye a, ede koup la avanse. Nou menm, lè nou sot travay, nou menm mesye yo, m gen dwa, m konnen nou pral di m pa pou nou, men rete nan videyo a, m pral esplike nou pati pa nou an tou, kote medam yo gen tò. Le pli souvan, nou sot travay, fi ap travay menm kote ansanm avèk nou, nou konn ap fè menm travay, swa nou nan biwo oubyen nan yon faktori. Men lè nou antre nou sot travay, nou pran kanape nou, nou moute nou chita. Dèfwa nou vini nou lage soulye ki te nan pye nou an depi nan antre kay la. Gen anpil nan nou se konsa nou ye. Nou pran rad ki te sou nou an, nou lage l sou kabann nan. Lè fi an vini fòk li pwòpte, si l gen timoun fò l fè manje ni pou ou, fò l pran swen timoun nan. Le pli souvan, si w pran machin ou soti, oubyen si w pa gen machin ou pran ou soti w al jwe boul ansanm avèk zanmi w, oubyen ou ouvè tele w gade match, tande mizik, oubyen jwe ou nan game ou, ou pa konn anyen ankò. Epi w ap tann pou l fè manje pou l pote ba w. Lè l vini fòk li netwaye kay la, fòk li lave rad met sou ou e fòk li pwòpte chanm kote w ap dòmi an. Non, e tou nòmal si ou al manyen l nan aswè, e pou l di w non l fatige, nou fè, li fè plis travay pase w. L ap travay menm kote ansanm avèk ou e lè l antre nan kay la fòk li travay toujou. Ou menm ou p ap ede l. Kòman pou l ta fè di w ke l pa fatige? E dèfwa ki gen nan yo ki konn gen timoun piti menm ke nou bay yo nan gadri, lè n tounen fòk nou pran timoun nan. L ap okipe timoun nan, l ap okipe w, l ap okipe kay la. E l ap travay menm kote ansanm avèk ou. Kòman w ta vle pou l pa di w ke l fatige? Nòmalman sa se pou tout fi. E pa paske l pa renmen w. Byen okontrè, li renmen w, l ap pran swen w. Tou senpleman li fatige, sa vin fè nan pati fè bagay la, li vin pa ka reponn avèk bezwen w. Men si ke ou vini, ou ede l pandan l ap lave veso, ou menm, w ap pase mòp, ou bale, la nou fè, nou vin egal ego. Sa vle di nou vin menm jan. Se sa k fè w ap toujou jwenn medam yo, medam yo ap toujou repouse nou lè ke nou bezwen fè lanmou. Li bon pou toujou, pandan madanm nan nan kwizin nan, malgre w pa konn fè manje, ede l lave veso pou li. Pandan l kanpe, si se yon ti afeksyon ou ka ba li, pase men nan kou l, pase men, bagay ki bon. Wè si nou te konn enpòtans ki genyen lè nou pase men nan senti fi an, nou kanpe pa dèyè l, nou pase men, ou ap bo l. Ou pa bezwen ba l anyen ankò, ou gen dwa pa ede l, men moutre l ou sousye de li, moutre l ou la, ou avè l, ou bò kote l. Sa vle di tout sa yo yo enpòtan. Ou pa gen pou vini pou. ou tankou se chèf ou ye, ou vin ou kwaze pye w, w ap tann li pot manje ba ou. E tou nòmal nan mitan nwit lan si w mande l pou l fè bagay ansanm avè w, pou l di ke l fatige. Dèfwa timoun nan ap kriye, sa pa gade w. Anyen pa enterese w. Pou ou menm, depi w fin bay sa pou w bay la, ou fini, epi w panse l pral reponn a bezwen w. Non, m vrèman dezole. E nou menm medam yo tou, fò m pase bò kote nou. Nou menm medam yo, lè mesye yo fè yon bagay pou nou nan kay la, toujou di l mèsi, sa ap ankouraje l. Se pa paske fòk li fè l, wi, tarif nan kay la se pou nou de l ye paske se nou de k ap viv nan kay la. Men toujou di l mèsi. Di cheri, ou konnen m kontan paske w ede m jodi an. Pandan nou kouche, di l jan w kontan. Pou l ka, ou pa bezwen, ou p ap menm bezwen mande l pou l fè. Jan ou adrese l sèlman, jan w di l mèsi ap fè ke li ankouraje a chak fwa ke w ap fè yon bagay pou l mete men. La, koup la, li ap vin ekilibre, p ap gen afè youn ap pouse lòt. Sitou nou menm medam yo, m konnen nou, depi nèg la manyen nou. Depi nou ta manyen nèg la, eskize, si se nou menm ki manyen nèg la, nèg la ta di nou li fatige, se ta sèl li k ap travay, nou menm nou nan kay la, nou pa fè anyen, eyy! N ap di konsa nèg la gen lòt fanm. San pou otan nèg la konn inosan, l pa gen lòt fanm, li fatige tout bon, fòk nou eseye konprann sa. Dyalòg se baz relasyon. Fòk nou toujou pale ansanm avèk mari nou, pale ansanm avèk madanm nou pou nou wè kisa k mache, kisa k pa mache, pou nou kapab avanse ansanm avèk koup la. Pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan. Jan mwen pa vle fè videyo a twò long. Si ou gen kesyon, si ou gen yon sijesyon, kòmante, n ap pote videyo a pou ou. Jan nou te di deja, dezi w se òd nou. Sa ke ou mande, se li menm n ap pote pou ou. Lè nou gen timoun, pran swen timoun yo ansanm, pran swen kay la ansanm, fè pwojè nou ansanm, la ap gen yon ekilib, pa gen youn k ap pouse lòt, sa vle di, lanmou an p ap fini, okontrè n ap fleri chak jou, dakò mes chéris? Se te videyo sa nou pote pou ou, m espere ke nou renmen l, n a wè nan yon lòt videyo, bizou, bye!.